Asis. Èske legliz la la? Nou di m te anfan Asis. Ban m eksplike sa. Paske anfan poko ka resevwa lwanj, men fis la ap resevwa lwanj. E pa ou papa m ye, gade. Gade, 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 gade. Ou pa bezwen kiko manman, e papa m ye ba w kiko. Gade. Ok. Ba w kiko. Ba w kiko e papa m ye. Èske legliz la la? Èske legliz la la? M leve yon anfan. Paske anfan sa a, li totalman li depan de papa l ak manman l, yo konn ki meni pou yo ba li. E papa manman konn tèlman sansib pou li dèfwa. Lè yo soti yo kite l nan men moun, lè ke yo te la ti li yo gaye sou la pichke nèt. Èske legliz la la? Papa, papa e papa bouda chire, papa e papa, papa, e pa papa bouda chire, papa e papa, papa ki zòt kay batè, papa e papa k ap bay fanm vant k ap vire bare a ri, pa de papa, papa ki zantray papa. Paske li pa gen konesans. Èske legliz avè m? Nou pase de anfan avè fis. Fè m leve, fè m leve fis la pou mwen. Fè m leve, fè m leve l pou mwen. A wè, gade zè l. Leve l pou mwen. Donk, lòske m vin fis de Dye, m gon responsabilite anvè travay Lesenyè a, anvè chak grenn sèv, chak grenn sèvant. M gon responsabilite. Kounye a m pral travay kounye a la, m pase de anfan a fis, m pral travay kounye a pou m resevwa gras nan je bon. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Ben wi, yo m gen ka fè tout bagay. Men m pral gen moun ki di yo wi, labib pa di men kòman pou fè tèl bagay. Wi se, non pa fè sa, tande. Ban m di w. Ban m di w byen. Lòske de anfan a fis, ou vin gon matirite, vin gon kapasite, ou konn sa w kapab fè pou w resevwa gras nan men bon, nan men Bondye. Èske legliz la la? Fi pa k mache avèk lonbrit yo deyò pral nan plaj, bagay fant sou yo pase la, ou pa ka resevwa lwanj nan men, ou pa ka pral nan plaj, men gen rad ou ka mete sou pral nan plaj la, yo se yon sèvant de Dye ki nan kabin. M pa di w pa nan plaj. Bay fant bay sou fant wap neye tout tete w tout deyò nèt ou pa ou pa epa ou pa resevwa lou ou pa resevwa gras nan je Bondye e lè lòske yo kontre yon sèvant de Dye yo di waw sa se yon sèvant de Dye waw yon sèvitè de Dye ou kòmanse resevwa gras. Paske pou m resevwa gras nan men Bondye, fò m fè la diferans. E pa moute fè bri, moute pran mikwo fè bri, blo blo, se non. Non. Lè yo wè w, se pou yo wè gras la nan ou yo pou wè. Se pa w ap di la, w ap di nan bouch. Yo santi l ap manifeste anndan w. Yo ka fè tout bagay. Yo ka fè tout bagay. Yo di fè tout bagay. Epi lè rive anba, li di konsa, se pa tout bagay k ap fè m grandi nan konfyans nan bon. Li tèks la pou sèl. Ban m lòt vèsè a. Tèks la pou sèl. Tèks la pou sèl. Paske nou se pèp Bondye a. Byen sa. Sa pa bon pou nou menm ouvri bouch nou. Ou mèt pale. Pale sou dezòd lachè. Sou bagay ki sal. Wi. Ak vye dezi. Wi, kanpe la. Tande. Gen moun bouch yo tèlman sal. Epi talè ou vin nan mikwo. Bla ki bla ke ki kote? Ou se pèp Bondye. Pou resevwa lwanj nan men Bondye, ou pa ka ap pale pawòl sal, vye mo san sans, dezòd lachè. Moun nan pap ka avanse, fè 15 minit 15 minit nan pawòl lachè sèlman l ap pale. Depi ou pa menm fè 5 minit kanpe pa pawòl. M pa resevwa yon grenn pawòl nan men w de la Bib m voye w ale. Ou pa ka zanmi m. E pou resevwa lwanj nan men Bondye, ou pa ka tande nenpòt kote, nenpòt moun pa ka fè zanmi, ou pa ka zanmi nenpòt moun, ou pa ka lakay nenpòt moun al chita manje ble, ou pa kapab. ka toujou evanjelize, ka toujou preche. Men ki moun ki pa ka kòman kamarad ou? Ap pran nan men l, voye manje bò isi, voye manje ale, manje tounen. Ap pran kòb nan men l. Non, m s on moun, m s on mizapa. Mo sal. Ou konn tande lè madanm ap di mari, o bouch ou se, bouch ou se, bouch ou se sa, bouch ou se la, bouch bò isi, bouch lòt bò. Ou pa konn tande sa. Epi yo nan mikwo. Bouch ou tout kote w nan mikwo. Ou pa gen rezèv ak bouch ou menm epi w nan mikwo. Alòske tèks la byen presize. Gen bagay ou fè ak kò w ou pa ka resevwa lwanj nan men bon, nan men Bondye. Men w a resevwa maladi pito. W ap gentan konnen. M gen dwa fè tout bagay, men se pa tout bagay k ap fè m grandi nan konfyans nan Bondye. Gen bagay ou fè, li pral diminye konfyans ou nan Bondye. Èske legliz la avèk mwen? Men legliz la, tande, se moman pou legliz, se pa sèlman legliz sa non, legliz menm an swa, gen yon lòt karaktè, yon lòt figi. Lè yo wè nou, yo wè nou se limyè. Alò legliz se sèvi pote limyè nan lemonn antye. Men finalman, legliz pèdi cheval li. Men pa moun ap resevwa l pa konnen. Men Lesenyè konnen. Fè bagay pou resevwa lwanj nan men bon, nan men Bondye. Ou konnen? Ban m di w sa. Legliz la, yo lave, yo cheche atè a, yo netwaye chèz. Ey, m bezwen konn moun ki fè travay sa nan legliz la. Legliz la, yo netwaye pa nan legliz la. Gen mizik pou jwe legliz la, paske lè moun nan pa bezwen mizik. Enhen, aprann jwe mizik, aprann travay lakay, se tout sa, etsetera, epi w ap resevwa lwanj nan men bon, nan men Bondye. Lè bagay la ap mal pase, aprann nan kè ladorasyon, aprann dirije, vin aprann a dirije, vin aprann preche, tout sa, etsetera. Ou konprann? W ap resevwa gras nan je bon, nan je Bondye. Nèg sa ki ekri tèks sa, nèg sa resevwa yon gras nan men Bondye, pa ti gras piti non. Nèg sa pran, nèg sa pran mouchwa li, nèg sa vire mouchwa l ale, e mouchwa ap geri moun. Se lè nou pase yon sèvant ki di yon bagay, lè sèvant lan di bagay la, sèvant lan, gen bagay moun di w, li ba w, li ba w, li ba w anvi pou w sèvi Bondye plis e pou w kenbe dinite w. Sèvant lan di w bagay la, bon temwayaj, temwayaj l ap bay wi. Epi di konsa, li di m sonje 31 desanm, li di pral nan legliz la konsa, sèvant lan di m malad, manman m malad konsa, epi tout sa yo fè legliz la, m pa santi m byen menm m pa alèz, m santi m prèske ale, e pandan sèvitè a ap adore konsa, epi m wè yon swen k ap tonbe sou li, epi m vin pran swen a nan figi l konsa, fap, epi m pase swen a sou mwen, epi menm kote a, m resevwa yon gerizon. Lè sèvant lan di m sa, li di m men wi. M santi li met yon bagay anndan m, li plase yon revelasyon anndan m sinatirèl ki di m kenbe dini, kenbe dini pou gras la ka miltipliye, ka miltipliye. Èske legliz la la? Gen bagay yon moun di w, w ap travay nan asanble a, gen jan moun ap travay moun nan pase l pou yon mo dankourajman. Sa l ba ou a, se yon mo dankourajman li ye, fò w gen konesans, kapasite pou w kapab konprann sa, epi pa fò w fè plis, plis efò. Èske legliz la la? Fè bagay pou w resevwa gras nan je Bondye. Lè yon jèn gason, kòm yon jèn gason ap preche, yon jèn gason ap dirije, yon jèn gason ap jwe mizik pou Lesenyè, li pa jwe senp. Epi w wè l ap jwe mizik la, li pa senp vre, mizik la, ou wè l ap ranpli avèk gita nan men l, batri a l ap ranpli sou li, pyano a l ap ranpli sou li. Donk se yon gras anplis ki miltipliye, miltipliye. Kenbe dinite w. Lòske w kenbe dinite w, ou kenbe sa k fè semèn pase m ak paran blan, yon dominiken ap di m konsa, m di m yon bagay, m di w vrè ayisyen orijinal la pa janm desann figi devan moun. M di ayisyen w desann figi devan moun nan, li pa yon kopi de orijinal, yon kopi. Men se ayisyen li ye, vrè ayisyen an, men lè l pa kapab, moun pa ka wè sa. Se orijinal. Ebyen kretyen an.